difisil. Èske w ka fè yon ti pale nou jan bagay la te ye pou ou? Paske mari w la vrèman, li vrèman sousye de ou, li vrèman renmen w, li vrèman tankou, li fè tout sa li kapab. Fè yon ti pale nou. Wi, bagay yo pa t tèlman bon pou mwen. Mwen te kay papa m. Mwen te sòti kay papa m akoz m te gen yon bèlmè m ki t ap maltrete m. M al jwenn manman m. Manman m pa ban m enpòtans. L ap fè manje, li te mete m kay yon kouzin mwen dèske mari l te di l li p ap pran m avèk pitit la. Li te di m just mete m kay yon matant mwen. Men, matant mwen an te vin bouke avè m. Li te di m si l ap ban m manje, l ap ban m bwè, l ka fè tout bagay pou mwen. Men apre sa, depi l fè manje, li pa ban m. Apre sa, l jis abandone m. Li di m li p ap ka kenbe m ankò. Se dòmi nan lari, se moun k ap ban m manje, k ap fè m viv. Si m pa mande, m pa manje. Annapre, m te vin pale avèk yon matant mwen. Li te vin asepte m lakay li. Apre, m te gen mesye a kòm mari m, mennaj mwen. Kounye a, m arive ansent bebe. Pandan m ansent bebe, li di m konsa pou m jete timoun nan. Si m jete l, m ap ret lakay li pou toutan. Men m te chwazi pa jete l, m te di nenpòt mizè m ap pase mizè avè l, Bondye ap fè yon bagay pou mwen kanmenm. Konsa l vin mete m deyò, mesye a vin mete m kay yon matant. Yon matant li bò plas la la, tou pre la. Matant lan chwazi mete nou deyò a minwi. Minwi, nou pa gen kote pou n ale. Se anba tanpri souple mete ajenou, n ap mande lè l jou. Lè l jou kou jou fè n soti a sizè di maten. A sizè di maten an, te gen yon tonton l ki te di l ap pran m. Pandan tonton vin di l ap pran m, annapre, li te gen yon bann pitit li ki vin nan kay la vin pase vakans. Li wè nou twòp, pitit li pa p gen kote pou l dòmi. Li di nou pou misye al kay paran l e pou l voye m kay paran m. E pèsòn pa gen paran m, tout paran m abandone m. Li ba nou sèl semèn nan. Fò m di w bagay yo pa bon pou mwen. M pase anpil mizè, menm ti moso manje y ap ban mwen, y ap repwoche m pou li. Mwen pa gen rele, mwen pa gen reponn. Kounye a la, pandan ou menm avèk mesye a, tankou, ki pi move moman nou pase nan lavi nou nou menm? Paske. Nou pase moman, vye moman, dòmi devan pòt kay moun, pran desepsyon, dòmi grangou, soufri, mande. Menm dlo pou n bwè, se dlo kri. Nou pa menm ka gen 5 goud pou n achte. Si yon moun pa ba nou 5 goud pou n achte yon galon dlo, nou pa ka jwenn. Yo imilye nou. Yo te ban m konsèy pou m kite l. Yo te di m konsa, misye p ap ka regle anyen pou mwen. Li se yon pòv, m pa ka ret avè l. Men m te pran kouraj, m te di yon jou Bondye ap delivre m kanmenm. Men kisa ki plis atire w? Paske m kwè misye se li menm ki premye mennaj ou. A wi. Ok. E kisa ki atire w, kisa w renmen de li menm e ki ankouraje w? Ki fè ke w, ki fè w pa t dekouraje, ki fè w te ka di a? Paske Ayisyen toujou di moun pa sanble moun. Kisa ki te fè w plis ankouraje pou w te ka ret ansanm avè l? Ankouraje m, li respekte m. Ok. Li ban m valè m. Ok. Li ban m tout valè m merite, menm lè l pa genyen, li konble tout vid mwen, ou pa ta di se yon moun ki te genyen. Tankou, nan ki sans ou di l ba w valè a? Esplike moun yo plis. Nan ki sans? Malgre m pa gen fanmi, malgre m pa gen fanmi pou sipòte m, li te toujou la pou mwen. N al dòmi devan pòt kay moun ansanm, li pa t janm abandone m. Ok. Sa vle di, e, bon, ou di yon gwo pawòl la, ou di li konble tout vid pou ou. Wi. Gen moun ki pa konprann pawòl la. Lè w di konble tout vid la, esplike moun yo pi byen sa w vle di. Nan tou vid la, pa gen manman, pa gen papa, pyès fanmi. Si yon, e pa fasil pou yon gason, pou fanmi l pa kanpe avè w, sèl li menm, li pa fasil. Ok, ok. Egal, e tankou m ta di w ou menm, lè w vin jwenn li an, ou vin santi w kontan paske ou pa gen manman, ou pa gen papa, ou pa gen pyès fanmi, epi ou tou jwenn li, epi li menm li te. Wi. Èske w ka esplike eksperyans lan? E kijan nou te vin arive, tankou kijan w te renmen ansanm avèk, lè m di w kijan l te renmen an, kijan l te koutize w, kote w te wè l, kijan sa te ye? M te wè l bò lakay mwen. Ok. Lè sa a, m te ret kay yon matant mwen. Epòk m te vin jwenn kay manman m. Ok. Tout moun ap di misye pa sanble m. Ok. Paske l p ap travay, li p ap fè anyen, li p ap leve dlo, li p ap leve jè. Se moun k ap ba li. Men m te pran pasyans kanmenm ansanm avè l. Men poukisa tankou ou pa t dekouraje? Paske w te gen dwa di, ok, jan kreyòl la di, ou konn jan moun yo di, ah, m se yon bèl timoun, m plis ka bagay. Men poukisa ou menm ou pa t di sa, ou te rete, ou te jis kwè? Se kisa w te wè nan li menm? M wè l se yon moun ki entèlijan. Se pa travay li pa ka jwenn. Men, e pa travay li pa ka travay. Li montre m ke l ka travay. Ok. Men, e jwenn li pa jwenn. Si l te jwenn, li montre m sa l ka fè. Pafwa, lè m Pòtoprens, sa fè m plis ret avè l, kenbe di avè l. Pafwa, pou l bwote machandiz, met sou bagay machin, y ap peye l 150 dola. li pran, li pote l ban mwen pou m manje. Ok. L al travay mason an, yo peye l 1000 goud, 100 dola, li asepte l pran. Ok. Sa vle di ou menm, ou se yon moun Bondye fè w gras, ou pa t plis t ap chèche yon moun bote ou menm, ou pa t ap chèche jan yo di bèl gason, ou t ap chèche yon moun ki te ka kenbe lavi avè w. Ki te ka kenbe lavi avè m, m pa t ap chèche bo gason. M t ap chèche yon moun ki te pou konble tout vid mwen, malgre m pa gen pyès fanmi ki ede m. Se sa m t ap chèche. Men lè w vin jwenn li, li konble tout vid ou. Men kisa ki fè, tankou ou pa dekouraje, tankou lè l p ap travay, tankou l pa gen anyen pou ba w manje, ou pa konn tankou ba l presyon, di mwen m pa kapab ankò non, grangou sa twò rèd. Ou pa konn fè sa? Non, m pa konn fè sa. Kisa k pouse w ki fè w pa janm fè sa? Paske m konnen lavi a gen revè, e Bondye pa janm bay bèt sanse bouton. Ki pi plis jou nou konn dòmi san manje? Ki pi plis jou nou konn fè san nou pa manje? Pi plis jou? Nou, pou m di w, nou pa konn fè 3 jou. Nou konn fè 2 jou, nou konn tankou se yon moun ba nou 50 goud, n achte yon bagay, nou manje, n dòmi. An demen si Dye ve, nou ka dòmi konsa. Men. Men w te gen chans al lekòl kanmenm, ou menm? M te gen chans al lekòl. Men tankou ou di depi bonè avèk bonè, manman papa w pa pote w sekou oubyen ou pa gen? Yo pa pote m sekou. M te kòmanse al lekòl, m te al konpoze nan nevyèm ane a la m te pral fè rete. Ok. M vin kanpe sou lekòl. Men tankou li te vin kote nou la nou wè l te kriye e te gon imilyasyon li te pran. Li t ap pale ansanm avèk nou. Tankou kijan w motive l? Lè bagay yo te difisil pou li, potko gen chimen. Di m kijan w konn motive l? M pa konn pran sa dòmi. Ok, tankou kijan w motive l? Kisa w fè pou fè l,